E de chantè pale. M ap fè twal chodyè mwen pwòp. Tèlman m ap prese, nèg yo pa vle kite m manje mesye. Yon ti manje m ap pran, ki a sote m ap fè manje. Ben yo pa konsa menm. Yon lòt kouman m sot manke pèdi mwen la. Se nèg sa yo gon mès, yo konnen se a kilè m ap fè, a kilè m toujou fè manje. Ti espageti sa papa li pa sifi menm, menm pou m manje nèg lan m pap kite sanzave yo pap travay vin anmède m. M pa bo Felina papa, m pa fout yon mèd. Mwen menm. Men sa m te vin fè chili. Okipe nèg sanzave yo pap mache, yo pap fè yon mèd. Alòs espageti a bon. Sa ki la? Kote w ye, kote w ye la, kote w ye la papa? Oh! Bon isit m pè nèg. Oh! Bon sak genyen menm, pa tande w menm. Ah m la, m Ou te mèt pale. Konn sa. Bon nou janm pa tande m. Monchè nou pase vizite w la. Kounye a nou la, jodi a nou lon kòm mesye. Nou pase vizite w la. Monchè. Nou pase pou lakay. Zanmi se zanmi, zanmi se zanmi. Wi dakò men mesye pa chak jou fò nou banm tanbou. Non, bay, zanmi se zanmi e konsa blòk la ye, nou toujou pase vizite baz. Men ok, ok, mwen èske lè m lakay mwen pa nan telefòn m rele nou m di nou m pa lakay mwen, men nou pa ta banm kout sezi konsa mesye. Non, non, sa pa fè konsa mesye. Mesye m ta fè soti e. Vire non, ma tcheke nou pita. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ya, pa gen pwoblèm. Ya, tchaw. E salye madanm lan pou mwen, baz. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Sanzave sa yo pa fè mèd menn. Li banm pwoblèm. Epi e nèg ou ki ap retounen ankò. Genlè ou sispann pa fè manje. Bon, pa kote nèg yo fè manje konsa, pa fè anyen. Nan e mwen ko Felina. BMCF Produce Baby Ou konnen m renmen w epi ou di m pou m bliye w Kijan m pral fè bliye w? Monchè, misye se yon nèg ki gen defo menm. Ou di w manje misye ap fè wi. Ou kwè nan sa w di a? Bon, m di w manje misye ap fè monchè. Misye te fè yon nèg sa deja. M pa kwè monchè. Ou pa kwè sa? M pa kwè sa monchè, m pa kwè. M pa wè misye nay lakay nèg la pou misye ta. Monchè, misye ap fè m di w. M pa fin rete kwè. Ou ta renmen yo kwè sa? Ou prale oubyen n ap retounen? Ann ale lakay nou non monchè. Ah monchè, ann retounen, nou pa fè misye kite. Retounen ankò? Wi, ann ale, n ap fè misye kite. Ah monchè, n ap fè kite. Mwen m pa ta. Ah, ou manje talè. Cheri! Oh, oh! Oh, gade mizè m oh. Tande soufrans mwen, tande rèl mwen. Oh, gade mizè m oh. Tande soufrans mwen, tande rèl mwen. Oh, gade mizè m oh. Tande soufrans mwen, tande rèl mwen. Oh, gade mizè m oh. Tande. M pa fout manje nan manje a defwa m pa gen pitit nan. Ah, sa ki la, direktè? Oh! Baz. Sa ki la? Ah, poze. Monchè, nou tounen nan kay la ankò wi, sa ki la? Gade yon taktik nèg yo anplwaye. Mesye, nou tounen ankò, nou te bliye kèk bagay. Monchè, nou rive nan wout la la, monchè, nou gen pwoblèm la, nou retounen. Ou konnen, nou vin bay nèg blag, nou vin bay nèg ti blag bagay. Oh, ak gen la baz. Mwen nou te fache talè. Non, mesye, m ta pral soti menn. Non, monchè, fache non, monchè. Sa pa fè, pa fè sa, monchè, fache non, monchè. Poukisa fache a? Hein? Poukisa fache? Non, ou konnen m ta pral soti. Sa k ap fèt menm? Anfòm, anfòm. E poutan, mesye, m ap fè yon soti la, wi. Kounya la? Hein? E sa fè ri, men se vrèman malere. Ah, ok. M pral fè yon soti, baz. E m pap ka rete nan pale anpil ansanm ak nou la, mesye, paske m wè m gon bagay m pral fè sou laptop la la. M pral pote yon bagay pou yo bay li pou mwen, mesye, m pap ka rete non. Sa n ap fè? Enben, n ap prale kounya. Enben, eseye lage nou, m pral fè yon ti bagay la, ou konprann. N ap pale pita, monchè. Èske nou wè koze, mesye? N ap pale pita, ou konprann? Nou tounen ankò, mesye. Mesye, mesye, m konnen misye lèd, mesye. M kote w soti a, apa? sou mwen la, men. Anmwey! Oh shit! Gad on kaka mesye, mesye, sa m ap la yo Bondye? Oh ah! Mesye pale nou, silvouplè, pale. M pa pale. Sa k gen la? Pale nou, pale. Sa misye gen? Sa k gen la? Sa k gen la? Mesye, non mesye, si nou byen koute nou li wi, e pa konsa nèg yo, poukisa nou te non. M wè sa k fèt la, m wè sa k fèt la. Poukisa? Poukisa? Non, m pa ben di nou sa k fèt la. Sa, tande. Di m kisa k fèt. Wè sa m achte la? Kisa ye? Travay, m travay m achte. Si m byen ak on nèg, nou konn pa gen pwoblèm si manje ap fèt on nèg prezan m ka ban nou son manje. M pa renmen konn. Mesye, sa k pase? Tande, tande, tande. Di m poukisa? E pa zanman m ou ye? Pa zanman m ou ye, men poukisa? Tout bagay sa yo. Bon, ok. Nou fè on bagay ki mal? On manje, on manje m gen la. Tann, tann nou vini la, m pran manje a m mete on kote m pa wè l. E m pa lè nou met, mesye. Nou te wè kote w te met manje a. Antouka, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men poukisa? Men poukisa? Sa k gen? Paske nou vin devan pòt ou. Enben, chita ladan nou, nou pa ka ban m de sifi konsa. Chak jou n ap fè sa. Gade, non, nou pa bezwen ale. Nou pa bezwen ale. Koute sa m ap di w. Koute sa m ap di w. Tande, fò tande, e pa lakay mwen te vini. Enben, pa gen pwoblèm mesye, kòm m te lan dèy paske nou te konnen m t ap viv anndan lay mwen k te peye, m pa t peye ak kenn nèg. Nou konn sa k pase? Bann lanmèd! Gen de fout bat men moun fout deman m fout ale men gade dèyè kay la. Sa misye fè la? Èske nou wè koze mesye?